Bondye beni nou ankò yon fwa mwen tounen, se sè nou, sè Esther. Mwen tounen ankò pou yon konsèy pou nou bay avèk jèn nou yo ki legliz e ki ka fè chwa pou kont yo. Kòman? Dèfwa jèn nou yo andedan legliz, yo konn bezwen yon moun pou yo renmen, yo pa priye Bondye, pou yo mande Bondye, m bezwen yon moun pou m renmen, pou m kapab fè vi m, pou m marye, but yo just chwazi. Pou kisa y ap chwazi? Dèfwa yo chwazi paske moun nan byen kanpe, oubyen paske li byen abiye. Se pa sa ditou. Pito kite Bondye chwazi pou ou. Ou wè maryaj, se pa yon bagay ki osi fasil. Gen anpil moun ki antre nan maryaj, ki jwenn anpil echèk. Ou konn poukisa? Yo pa kite Bondye chwazi pou yo. Si w kite Bondye chwazi pou ou, kèlkeswa difikilte ki ta vin nan maryaj lan, ou gen aksè pou al kot Bondye. Pou di Bondye, men mwen, m te mande w, men mari m gen pwoblèm oubyen madanm mwen gen yon pwoblèm, mwen pote li ba ou. Men si w chwazi pou kont ou, sè m, frè m yo, w ap kriye anpil. E pa bliye se de kè ki renmen. Se pa yon sèl kè pa renmen. Ou ka renmen moun nan e moun nan pa renmen w. Men si w te kite Bondye chwazi pou ou, ou t ap wè si moun nan pa renmen w. Dèfwa ou fè tout mwayen posib pou w wè si moun nan ta renmen w, sa pa rive fèt. Nou fè chwa nou pou kont nou. M ankouraje yo, jèn mwen yo, kite Bondye fè chwa pou nou. Kite Bondye pale pou ou. Paske, sitou n ap viv nan yon mond, ou pa konn moun ki bon ak ki moun ki pa bon. Epi gen anpil blofè nan lari an. Se sèl Bondye ki ka fè yon bon chwa pou ou. M ankouraje w, kite Bondye fè chwa pou ou. Epi tou, Bondye se yon Bondye de konpasyon, Bondye se yon Bondye de gras. Li p ap janm kite pitit li tonbe nan yon move bagay. E dèfwa tou nou pral fè yon chwa, Bondye moutre nou chwa sa pa bon. Men paske se jèn gason sa m renmen, se jèn fi sa m renmen, m renmen jan li kanpe. Nou pase volonte Bondye dèyè, epi nou chwazi renmen avèk yon moun ki pa fè Bondye plèzi. W ap kriye anpil si w fè sa. E ou ka poze m kesyon tou si w vle. Nou ka reponn avèk gras Bondye, paske Bondye fè nou favè, li ba nou gras li. E nou pa fè anyen pou kont nou, nou pa fè anyen san Bondye. Paske lè w fè yon bagay san Bondye, se echèk. Men nou menm nou chwazi pa fè anyen san Bondye. E tout sa n ap fè, nou mete Bondye an premye ladan l. Si w gen kesyon tou, ou ka poze m sou sa. E Bondye nou an gran. M renmen Bondye. Bondye m nan gran, m renmen l, li fè anpil bagay nan lavi m. Mwen moute sou YouTube, pa pou m fè wè ni pou lajan. Mwen moute pou m bay kèlke konsèy espirityèlman. E lè Bondye ba w yon bagay, ou pa kenbe l pou ou sèlman. Ou dwe pataje l. Gras Bondye ban mwen, m dwe pataje l. Sa fè m ap pataje l avè nou. E ou menm ki wè konsèy sa yo, si l bon pou ou, priye pou mwen, pou Bondye kontinye ban mwen. Paske se lapriyè ki ka ede nou. Jan m di nou an, toujou rete nan lapriyè, menm jan Mari te rete nan pye Jezi. E menm jan Jezi t ap ankouraje disip yo priye pou yo pa tonbe nan tantasyon. Priye anpil pou nou pa tonbe nan tantasyon. M renmen nou nan Jezi. Epi jèn nou yo, nou renmen w tou, m se yon jèn. Byenke mwen se yon madanm marye, but m se yon jèn tou. Mwen pote kèlke konsèy pou nou. Pa kite, pa fè chwa pou tèt pa nou. Kite Bondye fè chwa pou nou. Bondye beni nou.